Pa frape l fò, granmoun. Yeah. Kite l vire. M ap vire. Ok, bon. Ou wè sèt fwa si m p ap bay ankò non. M di w m p ap bay ankò. Pa fè kaka tande Jimmy. An? Sa fè konbyen moun ba w la? Sa fè konbyen moun ba w? M p ap pase pou ou non mwen. Pi malè gason ba w ankò moun ki gen djanm nan djanm yo. M p ap pase pou ou m di w. M p ap pase pou ou. Mwen menm m di w m pa pot ankò. M pral mete l. Ki mirak fi sa ekri? Tèt chaje. Depi w wè sa zen an melanje wi. Oh. Sa va street. Melanje. Sa ke w ap fè la madanm? Kòman w ye la? M anfòm wi bebe, ou menm? M pa janm non. M la. E ou m pa wè paske tout moun mande pou ou yo di e bon bagay w ap fè. Ki bò sa? E pa sèl lekòl m ale? Ah se sa. Lekòl la se ki fè w pa ka ban nou yon ti tan, yon ti vizit. Men e blokis lan madanm. K ap fini avèk moun chak jou. Yo degaje w fini ak sa tou wi. M pa tèlman sòti tou non. Okontrè, sa k fè m kanpe la. Ou byen anfòm. Mesye a m ap tann la wi ki fè m kanpe la k ap ban m pwoblèm. An menm tan m pa menm sou rete la menm non paske. Ki mesye sa? Master Will! Oh. Ou bliye Master Will? Master Will w ap tande de mesye an? Wi. Sa w ka vle? Wè. Nathalie. M bouke Nathalie. Toutan w pa di m konbyen moun m rete Nathalie m p ap fè yon pa la. M bouke. Dat m ap ba w moun la. Bon m di w m bouke, m p ap travay ankò. M mèt pa bezwen gen lajan sa yo ankò. Oh oh. Nathalie, konbyen moun m rete Nathalie? Ay, kisa w konnen k fasil nan vi sa? Ou pa rete anpil moun. M ap mande w de bagay fasil, m di w, di m konbyen moun m rete. Toutan w pa di m konbyen moun m rete la, m p ap fè yon pa ankò. Ou pa rete anpil moun, Jimmy. Sa w genyen? Konbyen moun m rete men m mande? 70. Konbyen? Ou jwenn 69, ou pa bay lòt grenn nan, w ap pase. Lavi, lavi da. An Nathalie m ba w tout moun sa yo Nathalie, Natou. Mwen w bay yo? Oh mwen Nata. Mwen k bwè san yo? Fè m kado yon ti plezi Nata. Ki pou atire m, ki pou fè m ankouraje travay. Konprann mwen manman lavyèj. Silvouplè, fè m gras. O mwen, menm ke lwa anndan w li ye men li p ap nan bagay la m konnen. Ou konnen jodi samdi m pa ka nan bagay sa yo. Demen si Dye ve. Ou bliye Master Will vit konsa? E li. Menm mwen m pa ka di w sa m gen ansanm avè l pitit. Men jan m wè a la, m ap bay vag. W ap kite a Master Will? Wi, m ap bay vag. Kòman w ap kite a Master Will? Ou pa ka ansanm avèk yon moun, li p ap ba w kòb. Toutotan se pa ou menm ki ap di cheri men sa m bezwen men sa. Li pa ka fè konsa. Oh, Bagay la pa ka konsa. Ou menm Astrid? Wi. W ap kite Master Will pou kòb? Se pa pou kòb non m ap kite l. Men imajine w, ou se yon jèn tifi. M gen anpil bagay m bezwen fè, m pa ka fè yo, se ou pou m ap mande tout tan. E sesi, tout tan ou bezwen sòti, tout tan ou bezwen al fè ti bezwen, ou bezwen m al ansanm avè w. Men fò m bèl tou, m pa ka nenpòt ki jan. Astrid, pa di m se yon moun k ap gate w non, k ap detann sou ou non. Ou wè si t on moun, m t ap gentan bliye Master Will, se sezi l t ap sezi wè m ap chanje look. Tout moun te konnen nou ansanm, ou pa ka nèk kite l poutèt sa, li gen avni ou ka. Cheri, ban m di w. Avni w ap pale m nan la, se te alepòk, sou tan manman m. Ou wè kounya la, bagay la modifye, ok. M pa ka manje lanmou an. M pa ka abiye avèk lanmou an. Lanmou an la, se vre li itil, men lajan an, li gen anpil enpòtans tou. Paske moun nan fò w ap sòti ansanm avè l, ou pa ka sòti nenpòt ki jan. Sa w di m la madanm? Wi, ou pa ka sòti. vag ke vay, djong djong, pa ka manfouben, jèn fi w ye, gon jan, Master Will li menm, li gen pou l wè sa wi. Lè l wè m vire do m fè severite a, l ap konprann. Men non, w ap pale ansanm avè l. Okontrè, moun nan se mennaj ou li ye, m panse se ou menm ki te ka ede l soti nan sitiyasyon li ye a. Nou konn manyen kòb, omwen nou ka fè yon aktivite, yon fason pou nou soti nan sa. E pa sèlman w ap fè l, w ap mande l, w ap di fòk li si, fòk li sa, epi ou menm fò w ka ede l tou, se mennaj ou li ye, se ansanm pou nou reyisi. Jimmy, vin bale w. Sou kiyès ou fè kòlè la? Sou chèz la. E pa Nathalie non k ap pale avè w kounya. Ah, eskize manman. Manman lavyèj. Ale. Nathalie ki di m ale oubyen li menm, ou menm? Jimmy deplase. Konn sa, ou. Ou wè, bagay sa w ap di m nan la, pitit mwen, se repetisyon mwen ye. M bouke tande l. E m bouke pale ansanm avèk misye. Men telefòn mwen sone, ban m gade si se pa li. Bon, li menm menm ki ekri m, li di m men l bò lakay li a. M pou al rankontre l la. Ou wè tout sa w di Master Will sa a? Se kòmsi w di l li la l pase la. Tou kou. Wi, repetisyon, m bouke fè yo. La m pral fè yon severite, m pral fè yon dènye pale ansanm avèl. Men pandan se tan Astrid, fò w fè yon reflechi wi sou bagay sa. M reflechi kòkòt, paske ou ansanm avèk Master Will la, ou konn kiyès ki Master Will, ou pa konn kiyès ou pa jwenn, fò w reflechi wi. M konprann sa w di m nan, men li menm se pa sa k nan tèt li. M reflechi ase pou li. M pral kote l la, m pa k rete twòp ma chérie. Bonswa Chris. Sa k genyen? Oh oh, ou toujou dan m pa renmen sa avè w, nou pa janm relax yon jou. Mwen t pale. On bagay m vin di w. Kisa w gen pou di m? Ki gen rapò avèk mwen? Oh oh. Gon bagay ki pase lakay la? Oh oh, sèlman yon bagay ki pase lakay la m ka eksplike w? Lekòl ouvè? Ki bagay lekòl sa? Yo bay kanè? E pa de sa m vin pale avè w. De kisa w vin pale? E m bezwen kòb pou m achte yon bagay. Epi m bezwen di w yon lòt bagay tou. Fò w di m kilè w ap ban m kòb la avan epi m ap di w lòt pawòl la. Konbyen kòb ou bezwen? 1000 goud. Pa gen pwoblèm. Ou gen 300 dola, al gade lan kwen bò ti tab la. W ap wè 300 dola ou mèt pran. Mèsi. Ok, men sa m pral di w la. Men pale non. Si m di w yon bagay kòmsi ki gen rapò avèk relasyon, w ap bat mwen? Oh non men fanmi nou e pa yon relasyon m gen avè w. Ale. Non, e pa nan sans sa. Nan ki sans? Tankou si m ta di w m gen mennaj. Sa w di gen kisa? Ebyen, m pa t ap janm gen mennaj. Kòman si w ta di m ou gen mennaj la? Ou te byen rilaks. Ou konn sa k pase? Sot sou mwen tande. Sa w gen la? E, ou p ap dekole? Kòman w fè gen mennaj? Kiyès ki mete w lan mennaj? Èske w te leve w jwenn mwen gen mennaj? Ou ka pa prezante m li? Bonswa. Oh! Ki chans ou pase kote m nan? Oh! Bon, e sa k fèmen mikwo, ou mande si se lakay ou ye, ou di m wi, epi kounye a ou mande m ki chans. E sou chans m te konn vin lakay ou? Epi se lè n pase w ap ban m bèk, w ap. Ki bèk m ba ou, Master? Master Will, ban m di w. Ah, yo chanje. Èske w wè se konsa lanmou nou an te ye? Ou menm ki chanje ba yo. M fè 2 jou sèlman m di w m pa gen mwayen. 2 jou sèlman ou di m ou pa gen mwayen? Toujou se mwen menm wi ki pou ap di, cheri m bezwen sa, m bezwen si, m bezwen sa. Men si m te gen mwayen, e pa ou menm ki t ap mande m yo. M konprann ou pa gen mwayen, men lè w genyen ou fè eksprè. Se eksprè w fè, se yon movèz fwa, se pa t konsa l te ye. Men m poko ap travay ase, se kouzin m nan ki konn voye ti kòb pou mwen, ki fè m te konn gen ti bagay nan men m. Men pou le moman la, m pa konn kiyès ki bay manti, misye menm inyore apèl mwen, li di se lè m gen kòb se nan krèy m ale, se se sa, poutan m konnen se Se sa l konnen w ap fè, se sa l konnen w ap fè. Se sa yo di l m ap fè. Ebyen, posko fè l, posko fè l, wi, posko fè l. Èske w konnen m konn fè bagay sa? Imajine w èske m ka, oh, m mache ansanm avè w? Fin pale m ap tande w. Ebyen e sa m di w wi, m ap vin prezante w mennaj mwen. E kijan misye rele? Jiji. Kiyès ou di k mennaj ou? Bon m di w m renmen a JJM ou pa ka konprann sa. A bwat lèt sa? Bwat lèt sa ou bezwen renmen an? M renmen l konsa. Ou renmen nèg kout. Wi, m kout, m pa ka al pran moun ki men wotè, ki pral, oh. Konbyen fwa w al nan relasyon avè l? M poko. Konbyen fwa l bo w? Hein? M poko. Avan djòl pwès li a rive la, fò w vin prezante. Avan l touche w, fò l vin prezante. Sinon, m ap elimine nou toulède. E si m gon anvi k ap depase? Kote w jwenn anvi sa a? Ou gen anvi al benyen? Epi dòmi ou fini? Dlo p ap ka pase l. Enben, Djouma, ou fin granmoun. Sa pa vle di granmoun, depi moun renmen yon moun ou ka toujou anvi l. Men ou konn sa k pase? W ap vin prezante jij m. Si kesyon m poze misye yo l pa bon, li pa reponn mwen yo, l ap tou ret la. Tou di l pandan l ap vini an, tou di fanmi l prepare sèkèy pou li pou si l retounen. Bon e si li menm li vin a zam. Epi m fin pale. Ki koze? Kote m pran la? M janm konn kote w ale? Gade, men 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 foto m pa sou ekran telefòn mwen ankò. Bon lanmou ale pou bezwen mete sou ekran telefòn mwen. Ki rezon la? Kounye a ki nèg sa menm? Ki nèg li ye la? Ou pa wè son kouzen m? Se konsa lè moun pa gen lajan mesye. Ou pa wè son kouzen m? Mwen men, kouzen w? Wi. Ok, m fèk rekonèt kouzen sa. Misye, misye, malgre m esplike l tout bagay yo, l pa ka konprann non men. Se stil poko ka voye yon 2000 dola ameriken ban mwen non men. Kèt men, misye pa gen tanperaman òm. Ah. Oh, Baby. Kounye a la w bo m kounye a la, kèl mirak. A pase la, a pa w bo m. M pa konn abitye bo w. Men, yon bagay m jwenn fasil, men kounye a la fò m kesyone, m konn sa k pase ak gen menm. Ou gen moun mouri? Men kouman? E te sa m te gen. Sa k gen menm? Jimmy di konsa pou m al prezante. Rete!